Bonswa zanmi m yo, non pa m se Roger Stal. Mwen pase la pou m founi nou enfòmasyon konsènan de yon konpayi mwen menm m ap travay, yon konpayi ki chanje lavi ekonomik mwen, ekonomik anpil jèn fi, anpil jèn gason, ki kapab fè w viv finansyèman. E se pa, m pa t panse ke mwen menm si m te kapab gen yon biznis sou entènèt. Se pa yon bagay m te janm mete nan tèt mwen. M t ap chèche l lontan sa. M te toujou ap chèche l, men m pa t janm espere. M pa t janm panse se mwen menm ki t ap gentan genyen l. Men toutotan ke, tout fwa m ap travay, m toujou ap panse avèk sa. Pou m gen yon biznis sou entènèt. Pou pandansetan ke m ap dòmi, pou m kapab antre lajan nan pòch mwen. Pandansetan ke m ap travay pou m gen yon estra k ap antre yon lòt kote. Estra sa k ap antre yon lòt kote a, li pèmèt ou peye bil. Li pèmèt ou mete kat sou telefòn ou. Li pèmèt ou peye yon plan. W ap peye yon plan chak mwa, w ap peye wifi, entènèt, w ap peye dlo, kouran, eksetera. Ebyen, salè travay ou a pa ka reponn ansanm avèk li. E sa m toujou ap imajine, m toujou ap reflechi. Salè travay mwen pa ka reponn ansanm avèk bezwen m yo. Men m toujou ap reflechi, ap reflechi, m ap chèche, m ap panse, m ap mande, m ap pale, m ap gade de videyo, de piblisite, pou m wè kisa pou m fè. Yon jou m rankontre ansanm avèk yon zanmi, yon frè, ki fè m jwenn yon bèl opòtinite, yon opòtinite milyonè, yon opòtinite k ap mete m, fè m viv finansyèman. Yon opòtinite k ap ede m chanje lavi ekonomik mwen. Yon opòtinite ki fè m gen anpil rekonèt. Yon opòtinite ki fè m rekonèt anpil jèn moun, anpil jèn ayisyen, anpil moun, san mete lòt nasyon m pa t janm ko rekonèt. Yon opòtinite ki pa anpeche m sèvi Bondye m nan. Yon opòtinite ki toujou ede m, ki toujou fè m viv avèk kè kontan, avèk jwa. Yon opòtinite ki demontre m ke nan kèk ane k ap vini ankò, mwen menm m ap gon chanjman. Si mwen menm mwen jwenn yon opòtinite konsa, e konpayi a pèmèt mwen, li pèmèt nou, nou menm ki gentan nan konpayi a, nou ka ede yon lòt frè jwenn li, nou ka ede yon lòt sè jwenn li. Yon opòtinite ki kapab fè ou menm, ane sa ou gen yon vye telefòn nan men ou, apre kèk mwa, ou wè di ant 3 mwa sa ki rete deja pou ane a fini, li prèske ret 3 mwa. Ou menm ki jwenn videyo sa jodi a, ki chwazi patisipe nan opòtinite sa, ou mande m enfòmasyon kòman ou kapab patisipe, ou jwenn yon website, ou demare biznis ou jodi a menm, jounen ou wè videyo a, ou demare biznis ou. M garanti ou, apre ane sa ou pa dwe travay ansanm avèk moun ankò. Ou ka toujou fè ti travay. Ou travay, li pa yon libète. Anpil moun di travay se libète, men travay pa libète vre. Travay se yon dwa. A vrè di ou gen dwa pou travay. Men pandansetan ou gen dwa pou travay, gen de travay, ou ladan yo, men ou toujou gen estrès. Ou toujou gen estrès paske ou santi ke pafwa ou dekouraje, paske ou pa wè travay ou ya ki kote l ap mennen ou. Ou wè ou pa gen yon kote w ap rive vrèman avèk travay la, paske li, w ap travay yon salè ki pa menm ka reponn ansanm avèk bezwen pèsonèl ou, e si w gentan yon moun ki an fanmi, e dire pou ta ede paran w. Li merite pou ta fè yon bèl kay met paran w. Li merite pou ta fè yon bèl kay pou rete. Kay la la pase byen se vre, men ou pa ka viv san li. Non di se vanite yo ye. Mwen konnen se vanite yo ye, pèsonn p ap mouri avèk yo. Men ou pa ka viv san li. Li merite pou ou gen achte yon bèl machin. Men lè w ap achte, a kisa w ap achte bèl machin sa? Fò w imajine w, travay w ap fè a, ak moun w ap travay la, li pa ka ede w achte yon bèl machin, vrèman. W ap fè anpil ane ap travay ansanm avèk moun sa pou w sanble pou w achte yon machin. Men jodi a avèk yon biznis ou kapab ouvri nan 150 peyi, ou kapab fè lajan chak semèn mete nan pòch ou, e m garanti w, apre 5, 6 mwa, w ap kite travay ou ye. Apre 1 an, w ap kite travay ou ye, w ap travay avèk pwòp tèt ou, w ap leve lè w vle, w ap kouche lè w vle, w ap sòti jan w vle, w ap antre jan w vle, w ap sòti avèk fanmi w, w ap gen kapasite lè sa a pou w sòti avèk fanmi w, w ap gen kapasite pou w vwayaje. W ap gen kapasite pou w al vizite kèk zanmi, kèk fanmi, kèk zòn. W ap sèlman leve konsa, w al an pwomnad. W al fè ti pwomnad ansanm avèk zanmi, avèk fanmi. Paske lè sa a, ou pa gen yon moun k ap pase w lòd, k ap di w fè sa. Ebyen, konpayi m ye a, konpayi m ap travay, m afilye ansanm avèk anpil jèn ayisyen yo. Yo ba w posiblite pou w gen yon biznis sou entènèt. Yo di nou menm tou ki nan biznis la, yo di nou, nou kapab chèche lòt moun pou nou fè yo jwenn opòtinite sa a. E ou menm, èske w gen yon biznis sou entènèt deja? Anpil moun di yo pè biznis sou entènèt paske w ap pèdi lajan. Ban m di w, pa gen anyen w ap fè nan lavi a ou pa pèdi. Tout moun ou wè k reyisi yo, yo pèdi. Ou konn achte yon tèren, ou konstwi kay sou li, avan kay la fini, e tranbleman de tè pase l fonde tèren an. Ou pèdi kòb la. Ou konn depanse kòb, ou achte yon biyè davyon pou vwayaje, ou pa ka vwayaje jou a, ou pèdi kòb la. Jou a pase ou pa t gentan avèti, kòb la pèdi. Ou konn konstwi yon bèl kay fini nèt, tranbleman de tè pase, ou pèdi l. A vrè di, pa gen anyen w ap fè nan lavi pou w panse ke ou p ap pèdi. Men pandansetan, mwen nan yon biznis ki pa gen pèdi. Ou fè kòb ou jodi a, kote ou fè kòb ou a, yo di w gen tèl kòb ki antre sou kont ou, yo voye yon email pou ou, epi w ap tou fè de mwayen ou ale tire kòb ou a. Yo ba w plizyè bank ou ka retire kòb ou a. Ou menm ki pako gen yon biznis anliy, yon biznis sou entènèt la pou fè kòb avèk telefòn ou, pandan ke w lakay ou, garanti l ba ou, menm ke madanm ou akouche, li gen 30 minit akouche, li ka jere biznis li an. Menm ke madanm ou ansent, menm ke ou menm, ou ak yon pye, ou ak yon bra, ou gen yon sèl zye, ou ak de bout pye. Si gen moun ki gen de bout pye, nou pa ka inyore l, paske nou pa pi bon ke yo, men se yon favè Bondye fè. Si w avèk de bout pye, ou ka gen yon biznis konsa. Paske avèk yon telefòn senpleman, imajine w, avèk yon telefòn senpleman pou w gen yon biznis w ap vann nan anviwon 150 peyi, mete lajan w nan pòch ou, m pa konnen, m pa kwè w ap jwenn yon biznis tradisyonèl ki ba w garanti sa, ki ba w enterè sa. W ap fè yon biznis tradisyonèl, w ap lwe yon lokal, w ap mete mèb nan lokal la, w ap achte bagay met nan lokal la, fò w poze seramik, si pa t gen seramik, w ap mete, pase, fè tout sa ki gen pou fèt, lè fini pou w kòmanse mete machandiz. Kite m di w. Biznis anliy nan, biznis maketin, depi w gen yon telefòn oubyen yon laptop. Si w ka gen laptop, men si w gen yon telefòn, ou ta dwe gen yon biznis pou antre yon ekstra pou peye plan telefòn ou, pou peye entènèt lakay ou, pou peye wifi, epi pou jwenn kòb tou ou mete gaz nan machin ou pafwa. E w ap jwenn ou. W ap jwenn li. M garanti w. Ou menm ki jwenn yon biznis konsa, ki pako gen yon biznis sou entènèt, wè videyo a epi ekri m pou m ede w jwenn bèl opòtinite sa kote chak semèn w ap mete lajan nan pòch ou, w ap viv finansyèman, pran plezi w avèk fanmi w, bay fanmi w bon sèvis. Paske pafwa, kòz travay tradisyonèl yo, li anpeche w bay fanmi an yon bon sèvis. Ou menm ki jwenn videyo sa, gade videyo a epi fè aksyon. Ok, non pa m se Ogestal, m ap toujou ansanm avèk ou pou m enfòme w biznis k ap ede w chanje lavi ekonomik ou. Ke Bondye beni w. Bòn apremidi.